Dat m ap tann limena sa, m wè l poko janm ka sòti. Avèk tout ti bway sa. Jan m konnen konpè Jak. Hehey! Men Rosie wi pèp la! Avèk tout ti bway sa. Se pa jenòm sa m te kontre ansanm avè l tou dènyèman an. Hey! Pa rele m jenòm, tande limenna, pa rele m jenòm, tande. Pa rele m jenòm. Ki pwoblèm m gen ansanm avè w sa piti? E mwen k fè w plenn ou an? Èske w gon pwoblèm? Ki pwoblèm m gen pitit? Enben w ap bat mwen, bat mwen, bat mwen Rosie. Rosie mwen bat mwen, Rosie bat mwen Rosie. Eben pleyè se yon moun ye. Pleyè se, hey, m pa menm konn non ti bway la menm. Hey, wey pouse w pa gen ou menm. Gade w radò. Hey Rosie, e ou ye? Gade koulè, se sa w ap fè, se sa w ap fè chita veye afè moun. Pa gon kote m ye, e masisi sa pa la. Hey Rosie, pa tande masisi pitit, pa tande masisi, e pa pouse m, e pa pouse m. Gade w zen. Mesye a rann mwen lavi enposib. Sa e, jounalis li ye. Pa rele m mesye w. Ale jodi a lè w wè m sou wout mwen pa pa. Ki bagay? Soti sou mwen gade. A w ap pouse m apa. Enben bat mwen non. Bon foli sou moun ou gen. Wa konn kiyès mwen kisa. Rosie kote w tranpe moun sa yo? Mwen menm m pa rekonèt li nan katye a. Enben bat mwen, bat mwen, bat mwen. Konpè Jòj! Enben bat mwen. Men a sa w. E mwen k fè w gwòs ou. Ou konnen maryaj ye tonton. M pral byen fete nan maryaj sa, m pral manje anpil. M pral dèyè nonm mwen pou vin nan maryaj. Alo tonton? Ya tonton, tout nou tout oke wi ou menm? A ou konnen tonton, vye peyi sa tonton, ou konnen n ap bouske. Ya nou nan kay la, ou konnen n ap pwoteje kay la pou ou, mwen la. Ya Rosie la tou wi. Ya tonton, kòman pitit gason nou an ye tonton? Ah ben ok tonton, men fò w fè l pale kreyòl wi tonton, ou konnen. M just mande w sa konsa paske ou konnen se pita de ayisyen nou ye menm si nou nan mizè. Fò nou ka kominike avè l. Ya tonton, nou menm tou n anvi rekonèt li, ou konnen se san nou l ye, ou pa t avè l lontan. Enben oke tonton, n ap pwoteje kay la pou ou, ou konnen. Kay la nan men nou, Rozi ba li, Rozi ou konnen. Nou la n ap viv. Enben oke tonton, m pa ka fè w pale a Rozi paske m pa konnen. Li ka nan kwizin nan la. Enben oke tonton, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi tonton pou tout sa w fè pou nou. Enben oke tonton. Ya tonton, salye tout moun pou nou. Ya fanmi w tou. Mèsi tonton. Oke. Kote papa m ye a, m remèsye li te gon frè konsa. Tonton m ap ede moun yo. Tonton m son ewo wi tonton m pran pit la pou nou lave avèl kounya pit lan etazini ki vye mwen sa mesye pou pit lan lòt bò dlo m rele mande ti djòb la. Alo? Wi, ekskize m wi, se Alexandre, m te depoze CV nan biwo an. Wi, wi, Alexandre Pierre. Oh, m pa kalifye? Mezanmi, ou te ka fè yon bagay pou mwen mezanmi, nou konnen kòman peyi a ye. Oh, m pa kalifye pou travay la? Ok, pa gen pwoblèm non. Mèsi wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Ah, se pa gen kote m depoze CV m pou yon ti travay. Se la donk peyi men, shit. Yon bagay m te vin pale ansanm avè w la wi. Sa l ye Rosie? Pale non. Pandan m tande m ta pral fè yon bagay pou nou manje, lè m gade tout bagay fini anndan an. Kòman tout bagay fini an Rosie? Sa vle di tout sa tonton m te kite anndan kay la tout fini nèt? Wi, tout bagay fini. Pa gen diri, pa gen pwa, ni gaz, tout bagay fini. E poukisa w vin eksplike m sa Rosie? Pa di m non, ou pran m pou majisyen oubyen di m? Kòman sa cheri? E fò m mande w èske w pran m pou majisyen? Èske m ka gade telefòn nan la m di tounen diri oubyen m gade vant la la m di tounen pwa? Yo ala fè w fè tèt mwen cho menn! Sa vle di se papa w pou al di w grangou si w grangou menn se li ki te vin mare w si w potko kwè menn. Se granmesi tonton m ki pran ti bebe a la ale avè l lòt bò dlo apresa se nan lari nou t ap ye apresa w gen kè pou vin di m pa gen anyen nan. M pa di w sa pou anyen non. Se ansanm n ap viv. Se mari m ou ye. Si yo fini, se nòmal pou m vin di w sa. E te men lè manje fini Rosie. Sa vle di sa w vle m fè? Ou vle m al bay dèyè m pou m ba w manje? E mwen menm tou, m pa ka al bay devan m pou m ba w manje tou non. Antouka Rosie, degaje w menm. Degaje w, m pa konnen sa w ap fè. Men m pa ka tolere w la ankò. Deplase devan m la. Tèt mwen deja ap fè m mal deja Rosie. Ok, ok. M pa t vini la pou diskisyon. M te jis di w sa. Ya, pa gen pwoblèm. Moun nan ou wè byen nan ki sitiyasyon ou ye, on peyi di, ou pa gen prezidan, pa gen anyen, men m pa t menm fini lekòl menm, ap vin di m pa gen manje, sa m fè? Sa m fè? Ou pa ka al di papa w pa gen manje? Ap vin nwi m nan kay la konsa. Oh, pa gen manje, pa gen manje. Mwen, mwen ki moun grangou. Rosie! Wi! Oh, Samy, antre non. Bonsoir, madame. Oh, bonsoir. Kijan w ye? M la konsa. Chita non. Kòman w la konsa, Rosie? Tankou m remake tristès sou vizaj ou. Ou konnen, depi lè papa m fin marye m ak ti gason an, se tankou m wè lavi m fini. Ah, m pa erez menm. Franchman, se mwen k pou ta di w. M pa gen ni bouch ni pawòl pou m esplike w sa. Rele sou kò w, madanm, rele sou kò w. Oh, se Ayisyèn ou ye? Sa w vle di lè w di m se Ayisyèn mwen ye a? Si w vle, m ka mennen w yon kote. Ki kote w ap mennen m la sista? Ah, ki ka regle koze w byen. Tankou pou w viv pi byen pase jan w te ye a, pitit. M sonje lè pou m te marye, se chemen sa papa m te pran. E m pa menm konn si se pa sa k koz nou pa ka ini non. M pa t di w sa pou anyen non. Se jis yon pwopozisyon. Paske w konnen se sèl fason m te ka ede w. M konprann ou wi sè m. Se mwen ki pa chwazi fè chemen sa. M ap kite l. Petèt Bondye a chanje l pou mwen. Ebyen oke cheri. M pa rete non. M ale. Humm dakò. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri. Bon apremidi wi. Dakò. Humm Jezi. M nan men w wi. Paske m pa konprann player menm li chanje. Se vre m konnen. Papa m te fòse l men se pa yon rezon pou l ap trete m konsa.